Jodi a se jedi, jedi 23 jiyè 2026. Doktè Joubert avèk mwen menm Pastè Henry Claude nou retounen sou chanèl la pou nou vin prezante w katriyèm sòti sur la louange. Nou prezante w premyè pati, dezyèm pati, twazyèm pati, apremidi a se katriyèm pati sou la louange. Nou te pale w kisa la louange lan ye. Nou te pale w nan premyè pati a, kisa louwanj lan ye. Louwanj lan se ye oksijèn pou kè a. Nou te pale w les 8 aspects de la louange. Nou retounen ankò nan twazyèm pati, nou pale w kisa louwanj lan ye, kiyès ki ka adore, kiyès ki pa ka adore. Louwe. Men, kisa w ka ofri lè w ap louwe? M aprèmidi a, katriyèm pati a, nou pral pale w, louwanj se yon sakrifis ke nou reprezante a Dye. Doktè Joubert pral dekrive sa pou ou, ki louwanj, ki sakrifis. Èske se lè w ofri yon bagay? Èske se lè w ofri tout sa w posede? Èske se lè w ofri tèt ou? Doktè Joubert pral prezante w sa. Dòk, bonswa. Pastè Henry Claude, bonsoir. Mèsi Dòk, c'est un plaisir. Salutations à tous nos auditeurs. Kòm Pastè Henry Claude deja di, nou di louwanj se yon sakrifis. Petèt w ap mande ki jan de sakrifis? Louwanj nou di se yon sakrifis paske c'est le fruit de nos lèvres. Se sa n ap prezante a Dye. Se sa k fè nous lisons dans Hébreux chapitre 13 verset 15, Par lui, offrons sans cesse à Dieu un sacrifice de louange. Et c'est en vertu de ce verset ke anpil kretyen sèvi pou yo di w nou pral fè yon sakrifis de louwanj, yon sèvis de louwanj. Men sepandan, sa ki enpòtan, gen louwanj ke Dye aksepte, ki fè Bondye plezi, e gen louwanj ki pa fè Bondye plezi. Nos louanges, li diferan de kantik monden ap chante. Louwanj nou, non sèlman dwe diferansye kantik monden ap chante, men se kè nou ke n ap ekspoze, n ap egzalte Dye, n ap louwe Dye. E se atravè lèv nou, de sa ke n ap di, pou Bondye pran plezi ladan. Men pou ke Bondye pran plezi, selon le cœur avec lequel cette louange est faite, car si la louange que nous faisons n'est pas faite pour Dieu, Dye pa pran plezi. Nou konn jwenn moun ki moute stage, sou yon stage, y ap chante, men se satisfaksyon tèt yo, se moun yo vle atire rega yo vè yo menm. Bondye pa pran plezi. Li pa louwanj pou Bondye. Si la louange est faite que les autres sont glorifiés, se pa Dye k glorifye l, louwanj lan pa t pou Bondye. Ka pou louwanj lan pou Bondye, fòk Dye glorifye ladan l. Si se danse n ap danse, si se chante n ap chante, men Dye ne prend pas plaisir, c'est que Dye pa louwe. Yn fwa louwanj lan plè Dye, Dye pran plezi, sa se la louwanj ke Dye aksepte. Ok. Mèsi Dòk pou fason w ap desann avèk la louwanj pou oditè, oditris yo. Pou la louwanj, ki louwanj ki. sakrifis pou Bondye, ki louwanj ki pa sakrifis pou Bondye. Tandike, si m ka vann tout sa m posede, m pote nan santyè a, èske se pa yon louwanj m ofri kòm sakrifis? Jamè. Lalouwanj se mete Bondye nan premye ran pour ce qu'il fait, pas pour ce qu'il est seulement, mais aussi pour ce qu'il fait. Car Dieu n'est pas glorifié lorsque w ap pataje louwanj lan avèk dot pèsòn, e menm lè w ap pataje louwanj lan avèk pwòp tèt pa w, Bondye pa glorifye ladan l. Pou louwe Dye, nou dwe genyen yon vi de glorifikasyon pou n glorifye non l. Donk, si n pa mennen yon vi glorifye, nou pa kapab glorifye Dye. Ka atravè lalouwanj, nou glorifye Dye. E lalouwanj, si li pa fèt vrèman pou laglwa de Dye, men ke l fèt pou laglwa d'une personne elle-même oubyen pou nou menm pèsonèl, lalouwanj li p ap agreye a Dye. Pou Dye agreye l, fè l fèt, fòk li fèt pou Dye e pou Dye sèl. Donk se poukwa louer Dieu, nous devons avoir une vie sanctifiée. Lòske nou di se yon sakrifis, se pa yon sakrifis ke ou fè paske ou bay tan, se pa yon sakrifis ke ou fè paske ou bay yon moman espesyal. Se sakrifis la, c'est le sacrifice de nos lèvres, sacrifice de notre être. Se li nou ofri a Dye, e se sakrifis sa a ke Dye aksepte. E pou Dye sanktifye atravè louwanj nou, e pou nou tou sanktifye Dye atravè louwanj nou, nous lisons dans Jacques chapitre 1er, verset 26. Si quelqu'un croit être religieux sans tenir sa langue en bride, mais en trompant son cœur, la religion de cet homme est vaine. E nou pral ba ou sis choz ke Bondye deteste. Sis choz ke Bondye rayi. Pami lesquelles nou gen sèt ki mansyone par Salomon dans le livre des Proverbes, chapitre 3, verset 6 à 19. Salomon, chapitre 3, verset 6, et plus particulièrement dans le verset 10 à 19. Selon certains commentateurs, la louange menteuse est l'une des pires parties dans le corps. Wow. La louange menteuse. Ce qui veut à dire, w ap chante, w ap di, oh Jésus, je t'aime. E poutan gon lòt moun w ap cheri lakay ou ke w renmen plis pase Bondye. Donk, Bondye pa pran plezi nan louwanj sa a. Paske la lang, li reprezante la pawòl e li kalifye de menteuse ou menteur, dans le sens méchant, ou tronpri, ou ipokrit, ou malonèt, ou fo, etc. Et c'est pourquoi, lè w devan Dye, w ap louwe Dye, pa bay Bondye manti. Pa bay Bondye manti. Bondye konnen w pase tèt ou. E si w ap viv dans le péché, w ap bay Bondye manti. Ou pa ka vin louwe Bondye. Si w ap viv dans l'hypocrisie, pa bay Bondye manti. Bondye konnen ke w nan manti. Si w ap viv nan adiltè, ou pa ka vin louwe Bondye. E se sa k fè, lalang se yon enstriman ki eksprime les pensées, l'esprit de notre cœur. Li montre ke tout sa yo dwe ann akò avèk èt nou, kò, am e espri. Lè sa a, nou prè pou n bay Bondye lwanj, men plizoumwen nou pral aksantye sur les paroles de Jacques, lorsque Jacques dit, si quelqu'un s'imagine être religieux sans mettre un frein à sa langue, mais en trompant son cœur, la louange de cet homme li vaine devant Dieu. E Jak nou di ke la langue révèle l'état du cœur. Sa w di an, se pa li ki konkrè, men se kè w ki ap pale avèk Dye. E sa k fè John Nelson di, la langue c'est l'indice qui révèle le plus vite l'état du cœur et qui montre si le nouvel homme en vous est transformé. Si nati w chanje, si volonte w koube à la volonté de Dieu, e si bouch ou pwòp pou louwe Dye. M pa konn si w gen kesyon ladsi. Non, nou pa gen tèlman kesyon. Nou ka fin desann avèk 6 fason ke Bondye pa aksepte de site yo. Petèt oditè ap pran nòt. E semèn dènyè, nou te bay plizyè louwanj ke Dye pa pran plezi, ki pa plè Dye. Nou sou yon faz pou glorifye le nom de Dieu, fòk ou menm ou sanntifye, paske nou di se yon sakrifis ke w vin ofri a Letènèl. E vwasi le kretyen ki ka louwe Bondye, li dwe adopte yon liy de konduit ki idantik avèk Kris. Selon 1 Jan chapitre 2 vèsè 6. Premyèman, li dwe mache dan lajistis. Si w p ap mache dan lajistis, louwanj ou p ap rive pli lwen ke fetay kay la. Selon Women 4, vèsè 5. Dezyèmman, ou dwe mache dan la sanktifikasyon, selon 2 Korentyen 7, vèsè 11. Twazyèmman, ou dwe mache dan lapè. Si w pa dan lapè avèk frè w, avèk sè w, pwen ou pa bezwen menm louwe Bondye, paske Bondye p ap agreye louwanj la. Katriyèmman, ou dwe mache nan lacharite, selon Efezyen chapit 5 vèsè 2. Senkyèmman, ou dwe mache dan lamou, e pa tout kategori amou, se lamou a legzanp de Jezi. Selon Jan 13 vèsè 15, ou dwe mache dan lobeyisans, sa se setyèm. Uityèm, ou dwe mache enbleman avèk Dye, selon Miche chapit 6 vèsè 8. Setyèm, ou dwe mache dan lobeyisans a Dye, selon Jan 14 vèsè 15 e 23. Uityèm, ou dwe mache dan lafwa. Nevyèm, ou dwe mache dan lalimyè. Ou pa ka dan tenèb epi w ap vin louwe Bondye. Si w pa dan lalimyè, selon 1 Jan chapit 1 vèsè 7, ou pa dan lalimyè, pa pran chans menm al louwe Bondye. E dizyèm, ou dwe mache dan la krent de Dye. Si w pa gen la krent de Dye, pwen nè bezwen de louwe Dye. E de dènye nou pral ba ou, onzyèm, ou dwe mache dan la dwati, selon Miche chapit 2 vèsè 7. E douzyèm, ou dwe mache dan la verite, selon Jan 3, vèsè 3 a 4. Mèsi Dòk pou. nouvèl rale ou fè sou katriyèm sòti emisyon Enseignement biblique sur la louange. Katriyèm sòti sou la louange. Mwen panse jedi si Dye vle n ap konkli avèk la louange. Men aprè midi a n ap rete la. Paske nou di w deja kan a videyo yo pi long, yo ti jan deranje pou lè moun, pou moun ki an Ayiti, moun ki Sendomeng, ka pa ka tande emisyon sa yo. N ap kanpe la pou aprè midi a. Moun ki pral tande videyo a, fè kòmantè, pataje videyo a. Mwen salye chak manm oditè, oditris emisyon TJM. Ke Bondye p ap manke pa beni w. Dèske w pral share videyo sa a, ou pral pataje l ba yon lòt moun, ou pral like li. Nou di w mèsi pou sa. Abòne avèk chanèl la pou nou ka grandi ansanm. Paske nou chita sou Labib ki se la parole de Dieu. Mwen salye chak fanmi emisyon sa a. Mwen salye madanm mwen ki pa tande emisyon an, kèlkeswa fanmi. Mwen salye Doktè Odigé ki pral tande emisyon an. Mwen salye chak lafanmi. Mwen salye lafanmi Willy Joseph. Mwen salye Madam Bocha Joseph, je crois. Mwen salye Francis Dalisma, ki se yon konseye emisyon an, ki se yon abòne, yon sipòtè emisyon an. E Bondye p ap manke pa beni chak moun sa yo. Aprè midi a nou di w tout sa nou genyen pou nou pale w de yo, nou pale w de MJ Barbershop. Se li menm ki fè cheve nou. MJ Barbershop se nan 6855 Sunset Strip, Lauderhill. Telefòn yo 786 212 98 55. Jimmy 754 262 95 13. Nou pale w de Natacha Flowers. Natacha se fi dam ki bay pi bèl flè nan Fort Lauderdale. Tout okazyon, kèlkeswa okazyon li a, tcheke madam Natacha. Byento l pral gen klas pou chak moun ki aprann fè a floral tou, ki ta renmen fè flè, al jwenn madam Natacha byento n ap ba w kilè l ap kòmanse kou yo. Madam Natacha se nan 2702 A West Oakland Park Boulevard. Telefòn nan se 786 226 51 64. Mèsi. Donk, salye tout etidyan, tout manm, e Doktè Betty Michel, nou salye w tou. Salutations à Madame Docteur Betty Michel. E gras a Doktè Betty, nou gen ouvraj sa a ki gen pou tit Vocabulaire de théologie biblique. Se yon ouvraj ki baze sur des thèmes bibliques ki eksplike e entèprete, pami lesquels louwanj ladan. Yes. Donk, sur ce, nou remèsye l d'une façon spéciale paske l gratifye nou ouvraj sa a pou nou te kapab fè ekspoze sa a aprè midi. E nou salye tous les étudiants de l'université Institut La Source e sitou sa ki gen pou gradye ane pwochèn. E nou di yo siksè, du courage nan konesans ke y ap akeri a enstiti a. E nou vle salye pli patikilyèman frè Abenson. Frè Abenson se yon elèv ki te gradye lane dènyè. E nou ankouraje chaken de nou ki enterese pou akeri yon konesans biblik, fè Enstiti Lasous sèl ekòl prefere w pou w kapab gen tout konesans ki nesesè. Que Dieu vous bénisse. Mèsi. Donk, n ap mete fen aprèmidi a. Nou la a jedi si Dye ve pou n konkli avèk emisyon su 4, senkyèm sòti su la louwanj. Jedi si Dye ve, pa rate emisyon an, pran plim, pran kaye pou pran nòt. E ke Bondye p ap manke pa beni w. Nou ale, pase yon bòn aprèmidi anba gras Dye Toupisan an. Mèsi.